li super, I'm gone every week. Chak semèn m pa la, like, m just gen 2 jou. Lè m vini m gen 2 jou or 3 jou lakay. At least let me spend that time with you, you know? Do you think that the career that you have, so travay ou fè a, can sustain a relationship, the type of relationship that you're looking for? It can. It's just I need somebody that's actually willing and able to work with me, you know? I know it's not gonna be overnight. Anpil moun p ap ka aksepte l, and gen moun k ap aksepte l, and I met people that wouldn't accept it, so that's why I'm still single. M bezwen moun, at least, you know, okay, I know she's gone for 4 days out the week or 3 days out the week, but I know she's coming back for 2, 3 days. And then when I do come back, I'm flying. I go to school for pilot training. But I'm home. When I come back, m ale pou 2 zèdtan, 3 zèdtan, but I come back. So I just need somebody that's able to understand my career and does not want me to change my career, because I have a passion for aviation. Okay. That's understandable. By the way, So would you by the way, gon nèg ki di konsa ke gason ayisyen yo kòmanse ra. Yeah, pa gen ase gason ayisyen deyò a. Ok. E pa mwen ki di. Ou pa ka jwenn yo fasil. You say what? Ou pa ka jwenn yo fasil. Non, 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 bon. Sitou bon grenn yo. Non. Li pa fasil pou jwenn. Alèz tout bon, tout moun ka wè sa, Nancy. Gason ayisyen yo ra. Lè w gason ayisyen nan mwen se kenbe pa lage, non, papa. Oh, chè. Men yo konn fè w pase nan je zekwi tout, chè. Bon, m pa konn kiyès yo ye, men. M pa konn kiyès yo ye. By the way, m ap rele moun la toujou. E gen plizyè moun mwen m eseye rele, e ki di m rele yo, m ap rele yo toujou la, but m ap eseye, tèlman gen request, I'm trying to pick and choose who I call for you, paske ou di m chwazi moun. Men nou se difisil pou m wè moun yo, but m ap bay, ok, there you go, m pa t rele misye, m ap rele misye. Ok, wi, e men, ok, moun sa, oh, non, moun sa, m pa ka, oh, non, baz. I know that you're looking for, like, you're looking for, it sounds like you're looking for yon gason ki stab, yon gason ki mature. Is there a reason why ou pa t ap moute nan laj pi wo ke 40 an, like, nan 45 an yo? Because yo konn di ke gason pran plis tan pou l gen maturite ke w ap chèche a. Like, that type of man that you are looking for may be 45, 48, 50. Is that something, is that a hard no for you? Because I do realize that you have your do's and your don'ts. Is that a hard don't? Like, he has to be my age? Or are you willing to bend on that just for the characteristics that you're looking for in a man? I am willing to bend, but I will not go lower than my age. I can go higher, but I won't go lower. Okay. Sorry, m oblije voye ale moun nan fè non. Mwen ale, go ahead, go ahead, She Love. Non, but m panse She Love pa bezwen moun ki too old, ki too young. She Love bezwen moun ki It's the perfect. She Love bezwen moun ke li ka fè konvèsasyon avèk li, konsa tou ki ka kase senti. L ap pale, fò n pale. Ou di bagay la egzakteman jan li bezwen nan. She Love bezwen tou de. She Love bezwen al rantre pou l ka yon moun ka ba l nenpòt 5, 6 round, san kòmsi san fatige. Voye l No dòmi. Viagra, you know, no heart attacks. Hein? No heart attacks, no Viagra, just, you know, natural. That, exactly. And we able to travel together. E She Love bezwen nèg kòmsi yo, ki pou kòmsi frape l nan mi. Oh, Sheila, sa w ap di la piti, yo pa oblije pran Viagra, non, yo ka pran kat kanpe, ou kraze kabann, menm ba yo, ti cheri, y ap jere w. Y ap jere w, pa enkyete w. They're gonna take care of you. Non, She Love, ou konnen konbinasyon sa ti jan difisil, pa vre? Kisa? Konbinasyon w ap chèche a. It's kind of difficult, right? Ou konn sa, pa vre? But she I wants what realize she that on the wants. show, it is difficult. No, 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 no. And Of course she want what you want. I'm saying, if we're being realistic, paske sa vin rive la, bon, m ap rele toujou. Paske la, e bon, fò n pale. Si w bezwen yon nèg kòmsi k ap bon konvèsasyon, ou pa bezwen full package la. Hello? Hello. Gen la. Hi. How you doing? Poze, gen la. Poze. Èske w rele pou She Love? Of course, yes. Of course, yes. Of course, yes. Kòman Flannè, ki jan w rele, ki laj ou menm? Mwen rele Jefferson epi m gen 33 an. Why, man? Kote w ap viv? Ok. Ki bò m ap viv? M ap viv DR, but kounye a la m nan vakans Florida. Bon bagay, ok. Bon bagay. Jefferson, avan n ale pi lwen, man, pale de ou menm, man. Ki moun ou ye, kisa w fè, man? Pale de ou menm non, baz. Mwen se yon enjenyè endistriyèl. Epi, m panse m ap travay. M p ap ka di kote m ap travay la la non, men m panse m ap travay kon la. M ap travay Repiblik Dominikèn. But kounye a m nan vakans, Florida. Bon bagay, men bon bagay, men bon bagay. Welcome nan Florid la, men se pa fwa, en. Gabèl ap vin dimanch, nan zòn Miami yo, n ap tann ou, men. Yeah, le 14, m panse m ap la. Non, non, dimanch. So ou rete Florida? Kòman? Oh, ou rete Florida, ou di? Non, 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 m abite DR, Santiago. Oh. But li Florida kounya la, an vakans. An vakans, yeah. Bon bagay. So, welcome to Doctor Love, man. M ap ba w 15 segonn la pou salye ofisyèlman e the beautiful She Love. Salye l, entwodui tèt ou, apre sa pou nou antre nan pase kesyon. Let's go, Jeff. Let's go. Hey, She Love. Bon, avan menm m te monte sou live la, m te al tcheke pwofil li, m wè se yon flight attendant oubyen yon pilòt. So, m kontan pou m la nan live la epi pou m pataje, I mean, ti tan sa ansanm avè w, so pou n aprann konnen youn lòt plis epi pou nou ka poze kesyon, m panse. Ok. Yeah. La, ou di sa w gen pou di yo la, flannè, nou pral pase nan pati ki pi enpòtan la. Se pase kesyon yo. She Love, two questions, misye has one. Kijan w vle fè l, baby? By the way, your skin complexion is nice. Beautiful. Thank you so much. You're welcome. Okay, so kesyon m gen pou ou, are you dating with the potential of marriage or you're just dating just to date? Bon, m panse majorite, sa k pi enpòtan, se pou marye. M pa marye pou m dating just for dating. Paske m panse m kite laj sa deja. Bon, m ap chache yon moun ki konprann epi ki ka viv. M panse se sa k pi enpòtan. She Love. And then Alò, second question oubyen ou vle misye ale? I'm gonna ask him a second question. Okay, so do you think a relationship can come back from cheating? From cheating? Yeah. For me, no. No? Depi w cheat, ou pa madanm mwen ankò. Sa w di, sa w di, reponn, reponn sa w di an non, e Jefferson? Depi w cheat, ou pa madanm mwen ankò. Ou ka nenpòt lòt moun, men se pa madanm, se pa fanm ki ka madanm mwen. Yeah. Ok. Jefferson, ou gen yon grenn kesyon pou She Love, poze l. Nenpòt sa w ta renmen poze l la menm. M ka poze w kesyon a de volè, pa sa? Ah, monchè, nenpòt senk volè menm. Mesye! Ok, premye kesyon pa m nan, se de volè. Premye volè a se ki atant ou genyen de yon relasyon, oubyen kisa w ap chèche nan yon relasyon. Epi dezyèm volè a se kisa w pè e ki fè ou pa janm ouvri kò a yon gason. Ok, so premye kesyon an, kisa m ap chache nan relasyon? Yeah. Ki atant, ki atant, ki atant? Sa di lè w fin relasyon, kisa egzakteman w ap tann ladan? Expectation, like, you know, what do you, kòmsi Expect. What do you expect from a relationship? Yeah. What do I expect from a relationship? Okay. Yeah. Realistically, m ap bay reyalite a, m ap bay what I, you know, what every woman wants in a man. First, I love communication. M konnen m pa bon nan kominikasyon, m ap travay sou sa, 'cause sometimes lè yon bagay fè m fache, m pito shut down, m pito rete quiet jiskaske pou m pran san m anvan pou m pale avè moun la. And then gen moun ki fache pou sa, paske gen bagay lè w fache ou di ou pa ka tounen back, you know? So, m toujou vle pran san m, menm si l ka pran m yon 2 zèdtan, 3 zèdtan, m bezwen pran san m anvan pou m di w yon bagay. Paske si m di w yon bagay, l ap fè w mal, e menm si m di w plizyè sorry, m p ap ka pran l back. So, that's my biggest problem, is shutting down. Like, when I get aggravated, lè yon moun fè m yon bagay, I shut down. And, but si m pa care pou moun la, sa k sot nan bouch mwen, sot nan bouch mwen. But if I care about you, and I care to maintain that relationship, even, it could be with friends, family, nenpòt moun nan. Si m pran w enpòtan nan lavi m, m ap, depi w wè m pa pale, just give me time. Okay. Just give me a chance. When I come back, we're gonna talk about it. Okay, the second part was, what are you afraid of when you open your heart to someone? What am I afraid of? I'm afraid of m pa vle pou m open up to someone because I've been through a lot and I've had so much stuff that goes ki te rive nan lavi m and lè m ouvri ba yon moun and tout sa ou di yo, yo tounen back and then ou tande l nan bouch lòt moun. So I'm very, I would say, private, but I don't want to open up to the wrong person. It could be a woman or a man or even in a relationship. Paske gen defwa, moun ou nan relasyon avè l la, lè ou fin di yo yon bagay, e menm bagay sa yo itilize pou yo joure w. Ok. So, m panse privacy nan relasyon se sa ki pi enpòtan, so se sa k fè w pa ka pale ansanm avèk nenpòt. Anpil moun di kominikasyon, but gen defwa lè ou fè kominikasyon, yo itilize li kòm yon jouman pou ou. Thank you, Christine Everett. Badge. Thank you, Christine, for buying the badge. Ok. La, m panse nou reponn kesyon yo la. E Jefferson. So did I answer your question the right way? Kind of. But Okay, so I'm a little bit satisfied. Kisa m pat reponn ou ta vle di m pou m ka reponn? Premye a, but m panse li t ap mye si nou pale face à face oubyen if we can meet up and Ok, talè zanmi, ou twò cho. Ou twò cho. You too hot, my friend. You too hot. He's getting his shot. Hold on. Okay, so, Take your so maybe blood. I didn't Take your understand the blood. question. Okay. Ok. Genlè m pat konprann kesyon an, but I'm sorry if I didn't answer. Talè, no, it's okay, it's okay, it's okay, because guess what? At the end, ou konnen gen de moun k ap tounen back, si w mennen misye back, misye is gonna ask you, l ap gen posibilite pou l poze yon kesyon ankò. Now, avan n ale, Jefferson, m ap ba w 35 segonn pou di She Love, si l mennen w back nan live lan, se meyè chwa l ap fè, that's the best decision she'll ever make. Si l mennen w back nan live lan. Ou deja di sa, wi. Ou deja di sa, se pi bon desizyon l ap fè si l mennen m nan live la. I don't think I have much to say. And do you have any kids? Nope, not yet. Okay. Ok. I mean, m pa fè pitit avèk nenpòt moun, I mean, paske, I mean, fi ki pou madanm mwen an, fòk li ka, menm si m pa la pou m konnen m ka konte sou li. So, yeah, that's what. Ok. E Jefferson, ret branche, depi l chwazi w, m ap mennen w back nan live lan. W ap gen yon dènye kesyon pou w poze l, li menm tou l ap gen yon dènye kesyon pou l poze w. Ou menm, m pral pran w avèk yon lòt flannè tou, avan l fè chwa pa l la. So, ret branche, m pral pran yon dènye moun pou li aswè a la, apre sa l ap mennen de moun back. Bòn chans, my friend. Li mennen w back. Ok, ret branche, pa al dòmi, ret sou live la, ok? Alright. One love. Ok, sa se te Jefferson. E.